sa, nan lide don mach ki ap fèt le 13 novanm 2020. E mach sa, se pou kapab an kèlke sòt di non a lensekirite. Se pou n di non a lavi chè, se pou n di non a lilegalite, non a lenpinite. Se sa mach sa tradui. E mach sa tou, o nivo Alyans Pèp nou menm, mach sa se lanons pou ke nou kapab an kèlke sòt kapote definitivman le régime sanguinaire, le régime totalitaire de Jovenel Moïse. Mach lan l ap kòmanse apati de Kafou de la Route. Et vous n'êtes pas sans savoir que Kafou de la Route, et il y a de cela quelque temps, li rele Kafou de Rezistans. Mentnan n ap kòmanse la. Nou pral, n ap kontinye pou n al depoze yon jèn flè kote ke yo te, ebyen, jete Evelyne Sincère. Nou menm o nivo Alyans Pèp, nou senpatize nou a la famille Sincère. C'est un coup dur pour la famille. Men ekoute, ce phénomène, ou du moins, les causes sont profondes. Nou menm o nivo Alyans Pèp, nous ne regardons pas en quelque sorte cela de manière rudimentaire, de manière simpliste. Nous avons des yeux scientifiques au regard de ça. Et c'est une cause qui est extrêmement fondamentale. Li ale au-delà de ça, de la délinquance juvénile de cette société. Se pou sa, nou menm, nou pral depoze jèn flè sa. N ap kontinye pou n ale devan la Cour des comptes. Nou konnen ke Jovenel pran yon dekrè tèt chaje. Yon dekrè antikonstitisyonèl. Yon dekrè ki ekstrèmman ilegal. Tout moun ki fè menm premye ane de dwa, li konnen ke c'est une loi qui abroge une loi. Un décret abroge un décret. Nou pa konnen kote Jovenel jwenn, ebyen, bagay tèt chaje sa, e ke li menm li fè a. Men pa bliye ke le décret de Jovenel Moïse est très tendancieux. Nou konnen pou ki rezon ke l fè l. Ò nou konnen ke tout kontrent ke misye te jwenn, ebyen, vizavi de la Cour des comptes et du contentieux administratif. Li konnen pètinaman sa. Paske, ebyen, Jovenel Moïse, ebyen, vle a la fen de son mandat, pou ke li kapab sape, vyole tous les principes préalablement établis. Se poutèt sa nou menm, nou di non à cela. Menm o nivo de Alyans Pèp et les autres organisations, n ap pral mache, e mach sa, se lanons menm pou 18 novanm, ki se dènye kout tiwèl pou antere Jovenel Moïse. Voilà, en quelque sorte, la raison de cette marche. Nèg yo ranse. Ba yo bal. Mach sa, si yo konnen se sa yo pral fè, nou regrèt sa pou yo. E nou deja prepare yon plent pou n al depoze kabinè denstriksyon kont wo eta majò lapolis lan ki gen Normil Rameau, Hervé Julien e tout lòt moun nou konnen ki tire pèp lan, ki bay pèp lan bal, gaz nan manifestasyon. Se poutèt sa, jounen jodi a n ap di pèp lan, pran lari an, vin nan mach ke òganizasyon ki sot pale la yo lanse a, paske y ap jwenn tout sipò avoka, tout sipò blòk avoka angaje pou liberasyon prizonye politik yo, paske nou pa kapab ankò, 3 mwa sa e kòmsi 3000 ane li ye pou nou, e nou pa kwè n ap ka tann 3 mwa pou Jovenel kite tèt peyi. Mèsi. Judaker, leve. Judaker. Gade pou pase. Yo, man. Ki mèt kòmanse? Telefòn li poko menm. Telefòn li poko menm la non. Mesye kòmanse. Voilà, filme espès la, mesye, pa fè sa. Yo malfektè Baboukèt. Mete mikwo a pou vin ranje afè w non. Vin ranje imaj ou non. E moun ki pral ranje yo pou ou? Kote w ap vanse la, Kenny? Ki bò? Tande, men liy yo misye ap jwe, liy yo. Li menm menm liy. Telefòn m ap fè chita, mwen fò la vanse telefòn nan chita, monchè. Epi poukisa w pa met telefòn nan men? Telefòn nan pou misye mete pou l ka kontwole. Ou wè tout moun met telefòn nan. Met telefòn nan. Fòk sa vanse telefòn nan. E misye ki fè n poko ka aranje li. Poukisa w pa retire kò w epi ap lonje bagay la ba w? Fò w kanpe. Responsab komite tranzisyon. Bloke tout pou moun ka. Ah monchè, ah poutèt sa w vin nou bloke tout bagay konsa. Si w pa t gen anyen pou fè, nòmal. Men, rale sa ou. Pa manyen men. Talè chè Misye pa konn sa l ap fè. Talè. Nou ap fè W. Ok, ou bon. Lage monchè. Rele misye pou mwen. Misye man. Li di nou m go. Lindor. Gaby. Depite Church, wi. Lage monchè. Lage non zanman. Lage monchè. A lage monchè men. Ki bezwen ki nan live la men? Pa ka tann. Ki plizyè nèg ki an dirèk la men? Ok. Yes, sir. M ap salye chers amis de la presse e pou prezans nou la, m ap salye nou. Nou konnen ke nou se zye e nou se zòrèy popilasyon an. M ap salye tout òganizasyon popilè yo. M ap salye òganizasyon de baz yo, les militants politiques e san m pa bliye salye le sektè demokratik e popilè. E jodi a, e premye pwen n ap pran se kesyon eleksyon Etazini. L'arrivée de Biden au pouvoir, ke nou konnen Joe Biden se li ki eli prezidan Etazini e avèk Harris ki se vis prezidan. E nou di ke nou voye felisitasyon pèp ameriken an. Nou bat bravo pèp ameriken an. Men, nou di pèp ayisyen an, nan kontèks sa a, jounen jodi a, se nou menm ki pou mete gason sou nou, mete fanm sou nou, pou nou kontinye dènye manch batay la avèk Jovenel Moïse. Il faut que nou kapote sistèm sa a. E nou di ke n ap kontinye batay ak Jovenel Moïse jiskaske Jovenel Moïse ale. Avan menm le 7 fevriye 2021. E dezyèm pwen nou vle pale, nou vle pale de dekrè Jovenel Moïse la. Tout moun wè dekrè Jovenel Moïse lage a. On dekrè ki anti-pèp, on dekrè ki pa konstitisyonèl ditou. Se yon dekrè ki pa gen okenn sans, se yon dekrè tèt chat li ye. E m te toujou di l la, m te toujou di l ke Jovenel Moïse gen de bagay li kapab fè. Jovenel Moïse ka vòlè e Jovenel Moïse ka asasinen moun. Li pa ka fè anyen ankò. Li ka al dèyè sniper pou tire moun, li ka vòlè menm jan Lakou Sipèryè dè Kont te mete non l nan rapò kòm vòlè kòm lòt long siperyè. E nou di konsa ke l'article 200-4 de la Constitution haïtienne li klèman di Ki wòl Lakou Siperyè dè Kont genyen? E se poutèt sa ke dekrè sa li ilegal. Jodi a nou di ke dekrè sa a Jovenel Moïse pran l, se pou l ka gen chan lib devan l pou l vòlè. Paske pa gen palman k ap kontwole l, pa genyen Kou Sipèryè dè Kont kapab kontwole l ankò, li lib pou l vòlè. Pwen, enben Jovenel Moïse tout moun konnen se yon vòlè e nou pral goumen pou ke dekrè sa l pa aplike an Ayiti. E twazyèm pwen an se kesyon mach la. Pa bliye ke le 13 novanm, 2 zan de sla, yo te asasinen moun Lasalin. Yo te tiye moun Lasalin. Tout moun konn sa. Te gen yon masak ki te fèt. Enben 13 novanm sa a, yon ansanm òganizasyon, yon ansanm estrikti met tèt yo ansanm pou yo fè yon mach nan memwa moun sa yo. E men, mach sa a, li pa fèt sèlman nan memwa moun Lasalin. Li pa fèt sèlman pou Edwin Sincère, pou Gregory Saint-Hilaire, pou Mèt Dorval. Li pa fèt pou Badio, li pa fèt pou Badou, pou Gana, li fèt pou tout moun ki tonbe anba rejim sanginè sa a, anba sbir Jovenel Moïse yo. N ap fè l pou tout moun ki nan katye popilè ke yo mete yon milis anndan katye popilè k ap tiye moun yo. N ap fè mach sa pou tout moun sa yo an jeneral. Se poutèt sa nou envite popilasyon an le 13 novanm, vandredi k ap 13, pou yo vini Kafou Ayopò. N ap kòmanse a 10 è. Mach la ap kòmanse a 10 è Kafou Ayopò pou n al fini l devan Lakou Sipèryè dè Kont, n ap pase devan Ministè Jistis. E pandan n ap pale de Ministè Jistis la, m pral di nou yon bagay ki trè senp nan kesyon sa a, pou m tèmine. Gen yon rapò ki soti, rnddh soti yon rapò, 20 oktòb 2020. Gen 11131 moun ki nan prizon. Popilasyon kaseral ayisyèn nan se 11131 moun li ye, 20 oktòb 2020. Anben, se yon total 8809 moun ki poko janm pase devan jij. Sela vle di, pandan n ap mande liberasyon prizonye politik yo, fò n wè ke popilasyon kaseral la, avèk moun sa yo, avèk rejim sa k ap akouche bandi, k ap akouche vwayou, k ap akouche ensekirite, anben peyi a p ap fè nil pa. Se poutèt sa ke nou envite popilasyon an pou yo desann le 13 novanm nan lari a. E pou m tèmine, m bay lòt kamarad yo pale, paske gen anpil pawòl pou yo di. N ap di konsa ke lajenès, se pou n pran desten nou an men, pou yo pa pran l nan men nou. Mèsi anpil. Next, next, next. N ap salye laprès pale, televize, ekri ak medya an liy yo pou gwo travay y ap fè nan mitan popilasyon ayisyèn nan o benefis peyi Dayiti. Maten an, entèvansyon pa nou an se sou kesyon ensekirite a. Nou klè ke ensekirite a, li rive nan yon sitiyasyon kote ke pèsòn moun pa epanye. S on ensekirite ki touche tout kouch, tout sektè. Nou ka konstate sa. Sektè relijye a frape de ensekirite a. Sektè dwa ki son avoka touche pa ensekirite a. Lajenès frape. Lapolis frape. Gran nèg frape. Donk anfen se tout peyi a ki sakaje pa kesyon ensekirite. E jodi a la, kòm inisyatè e fondatè Forum économique de la classe moyenne, pa gen okenn peyi ki kapab gen yon ekonomi stab si pa gen stabilite, si pa genyen sekirite. E sa k tiye nou, nou konstate ke ensekirite a, li fabrike menm pa rejim an plas la, pa rejim phtk a, yon fason pou fè popilasyon an pè, pou yo pa al soti nan lari al manifeste. Donk se yon fason pou bare pasaj popilasyon an, pou yo pa revandike dwa yo, ke se sèl dwa sa konstitisyon bay popilasyon an, pou yo di non a sa k ap fè yo mal. Ebyen maten an, li klè ke nou lanse mesaj la, SOS a lanse avèk militan de baz yo, moun ki nan geto yo, nan tout kwen peyi a, moun ki an pwovens yo, nou di lè a, moman sa, se mobilizasyon! Mobilizasyon kont rejim an plas la. Mobilizasyon kont krim deta. Paske 13 novanm k ap vini la, ki se vandredi, l ap fè 2 lane depi asasen 100 fwa ni lwa masakre moun Lasalin. Anpil moun tonbe. Mèt Dorval tonbe, Gregory Saint Hilaire tonbe, Evelyne Sincère tonbe, eksetera. Se koz ensekirite fabrike pa rejim an plas la, rejim phtk. Jodi a la, nou mande popilasyon ayisyèn nan leve kanpe. E nou adrese mesaj a tout sektè ki nan opozisyon yo pou nou pote solidarite. Fantom 509, nou bezwen w, popilasyon ayisyèn nan bezwen w. N ap tann ou nan pakou sa. Pa bliye lye randevou an se Kafou Rezistans lan, Kafou Ayopò, jou k ap dat 13 novanm 2020 an. E se la a n ap tann ou. Nou pral batay kont ensekirite, kont krim deta, kont masak, kont tout fòm masak ki fèt sou popilasyon an. N ap tann nou jou dat 13 la, n ap tann tout popilasyon an pou pèmèt ke jou sa li se yon jou reyisi. Dyaspora! Popilasyon an bezwen w. Dyaspora n ap tann solidarite w paske fòk dat 13 sa nou bay phtk repons. E nou wè gon bann gang abiye an polisye ke rejim phtk a mete pou l polye polis nasyonal la k ap mache tire sou manifestan. Nou di se byen konte, mal kalkile. Wè pa wè, dat 13 la, n ap tann ou. Mèsi. M ap salye laprès ekri, Vale Télévize avèk tout kamarad militan politik yo ki avèk nou. E m ap salye Pierre Espérance ki se yon potorik gason ki toujou mete l an defans moun Lasalin paske yo vyole dwa nou. E n ap raple popilasyon ayisyèn nan, dat 13 novanm sa a pral fè nou 2 zan depi malfektè sanfwa ni lwa te rantre lakay nou. Yo pou laprès avèk popilasyon an toujou kenbe l nan memwa. Nou gen Fednel Monchéry, nou gen Pierre Richard Duplan, se te 2 moun ki te nan tèt masak sa a, kote ke yo te di moun Lasalin pa gen dwa tranble paske nou te fè 17 oktòb pa t fèt. E jodi a ankò, si yo pa t tiye m, mwen la toujou. Avèk rès militan an, avèk rès popilasyon an, nou se moun tou ki pral goumen kont yo pou fè moun Lasalin jwenn jistis yo. E n ap di, nan dat k ap fè nou 2 zan depi yo te fin asasinen nou an, dat sa a, nou gon mach avèk tout sektè, avèk tout militan politik yo, n ap òganize nan Kafou Rezistans, kote ke n ap tann tout fanmi nou, tout zanmi nou ki te konnen yo te viktim nan dat sa a. E n ap salye laprès ki toujou kanpe bò kote nou a chak sa ki fèt, nou te, ki ede nou denonse sa. E nou di Jovenel, Jovenel, aprè tout sa w konnen w fin fè, men moun Lasalin p ap ka tiye tout. E nou di, nou di ankò, avèk militan Lasalin yo, sa ki nan tout kwen, nou konnen moun Lasalin jodi a yo gon baboukèt nan bouch yo, yo pa ka pale, yo pa ka mache. E nou di yo, yo gen moun avèk yo. E nou di sektè popilè a, sektè demokratik la, nou di yo, batay moun Lasalin ap fè a, li fè l pou yo. M pa swete yo kite moun Lasalin pou kont yo, paske jodi a, moun Lasalin ap viv nan tout move kondisyon, y ap viv tout kote, y ap viv mal. E m te denonse sa deja. Mwen te di, si lòt katye akote nou yo, depi yo pa pale de masak yo fè Lasalin nan, masak pral rive yo tou. Laprèv trè gran, men yo fè l Bèlè, yo fè l Pon Wouj, yo fè l nan Tokyo. Sa a se kòkèt la chay la dèyè. Se sa k fè nou di fòk nou tout met men nou ansanm dat 13 la k ap rive la k pral fè nou 2 zan enpi pou nou dechouke Jovenel nan premye mach sa n ap fè a enpi pou kontinye jiska 2021. M di mèsi laprès, pase mesaj la pou nou paske Fednel Monchéry, Pierre Richard Duplan, moun sa yo pa ka rete pou y ap mache sou moun konsa apre tout masak sa yo fè. Mèsi. Yon gwo kout chapo tout laprès an jeneral ki la jodi an avèk nou. Jodi an, il est clair que nous avons un pays qui n'est ni dirigé ni administré. Et ceci, c'est un constat fait par tout le monde. Jodi an, nou menm, o nivo d'Alyans Pèp, nou. et leurs autres organisations de base, les organisations politiques, nou ap prezante konferans de près.